Salut, salut, bonjou, kòman nou ye? E jodi a, pòtpawòl pou Senyè a vin ouvri zye nou. E nou vini sou afè de lajan. Gen anpil moun k ap plenyen, yo pa ka gen kòb, kòb pa ka antre nan men yo. A men jodi a, men solisyon lavi a. Mwen vin la pou m vin di nou kisa k fè w pa ka gen lajan e kisa k pou fè tou pou w kapab gen lajan. E si w di ke pou gen lajan, ou pral nan dyab, ou pral fè de seri de bagay, sakrifis, e yo pa lajan. Depi yon lajan gen sakrifis, li pa lajan natirèl. Depi yon bagay gen sakrifis, li pa lajan natirèl. Si w ta renmen konnen, like videyo a, pataje l avèk tout moun. W ap rele nou nan 9 41. Nou wè sa, nou wè sa, sa yo ye. Nou wè se lajan, wè, gade lajan, gade lajan. Ban m rele grann nan, ban m wè si grann nan la. Grann nan pa la. Si grann nan te la, l t ap di nou sa sa yo, wè li? Lajan. Konprann? E ke pou w kapab gen lajan, se pa al nan dyab, se pa al fè gwo sakrifis, li fasil. Nou wè bib mwen, wè bib mwen, nou wè lajan. Konprann sa m vle di w la? So, si w ta renmen gen lajan, ou ta konn kisa k fè w pa ka gen lajan, kisa k fè w pòv konsa, ou malere konsa, e ou toujou nan mizè, kontakte prensès la, pòtpawòl pou Senyè la, epi l ap ba w ki chemen pou pase pou kapab gen lajan. Pou nou wè lajan, wè, sa se pye mwen, nou wè lajan, sa se kabann mwen, sa se bib mwen, nou wè lajan, nou wè l, pa gen manti la, konprann, nou wè lajan. Anben, e pye verite a, si nou kontakte mwen, m ap ba nou pye verite a. Swiv mwen, swiv videyo, swiv, like nou. Si w pa like nou, ou p ap ka janm ka konnen. Fò w like nou pou fè travay la mache vè lavan. Ou ka rele nou nan 9 41 842 94 59. Konprann? Ban m make sure ke se nimewo a, paske nimewo sa nou fèk genyen, yeah. 9 41 842 94 59. Ou menm ki wè w ap, comment dirais-je, moman lavi yo difisil pou ou. E se pa anyen. Se pa anyen. Se pa anyen. Kontakte nou, chache wè avè nou, pale avè nou, eksplike nou, epi n ap di w, n ap ba ou tout solisyon lavi a. Lavi a, wè, solisyon lavi a nan de pla men m la. Li nan pla men m. M pa bezwen sesi, sela, men li nan de pla men m. Avèk Bib mwen, avèk pla men mwen, solisyon lavi a nan men m. Si w ta bezwen 2022 a chanje pou ou, gentan chache kontakte m pou mwa desanm nan, epi w ap leve frèch 2022 a, pa gen manti nan sa. Ok? Tout moun ta renmen viv byen. Tout moun ta renmen gen yon amelyorasyon nan lavi w. Pou w bezwen yon amelyorasyon nan lavi w, fò w konnen, si w pa konnen. Amen, mezanmi, videyo sa a m te fè li jodi vandredi a. Jodi a nou 4, nou 3, nou 3 desanm 2021. E n ap antre 2020 a an gran, 2022 an gran jan, konprann? An non Papa Bondye nan syèl la, nan non gran, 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 gran de linivè a n ap antre. Tout longè, e ki ba nou otorite pou nou gen pouvwa pou nou fè tout bagay. Paske Bondye li menm li ban m pouvwa, li ban m otorite pou m fè tout sa m vle. Amen, mezanmi, se tout sa m t ap di. Like videyo a, pataje l pou travay la ale vè lavan. Ke Bondye beni w, ke Bondye gade w. Si w ta bezwen gen lajan, ta bezwen konn kisa fè w pa gen lajan, si w ta bezwen kisa pou fè pou gen kòb, amen, share videyo a, kontakte nou nan telefòn. Ok, orevwa.